Nou vle lapè nan peyi a. A tout pèp ayisyen. Kòman nou ye guys? Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Kote ke Chrisla t ap pale, Chrisla fè konnen ke li menm li vle lapè, li dispoze pou lapè. E san oubliye ke nou gen Ok Kendji ki pa dakò lapè a, ki di plas bandi yo se nan simetyè. Chrisla pwofite pou l di ke lanmò Black Dwòl fè fanmi Black Dwòl mal tou, menm jan Ok Kendji ap di pou moun bandi yo touye. Antouka, m p ap fè twòp pale anpil, ann tande Chrisla. Nou vle lapè nan peyi a. A tout pèp ayisyen. Nou vle lapè a tout pèp ayisyen nan peyi a. Tout moun. Men, si yo pa chwazi fè lapè avè nou, pa bliye, Brezil, dezyèm pwisans militè ki lan Amerik la, dèyè Etazini ki premye pwisans. An Amerik, wi m di nou, li gen favelas lakay li. M pap okipe okenn vòlè wen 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 ka vin pran pòz li sou rezo a. Okenn bouda kalalou. Epi tout moun sansib tou wi, e Black Doll ki te mouri. E Black Doll, fanmi Black Doll sansib tou wi. Nou vle lapè. Viv ansanm vle lapè. Si pèp la pa chwazi fè lapè avè nou, nou pa ka, nou pa ka di n ap rete ba de bwa kwaze pou bay moun vin tiye nou. Ok? Epi Morvan ti vòlè telefòn. E wont ou pa konn wont ou menm. Imajine w t al fèmen akademi pou polisye. Sa k fè w pa polisye? Paske w vòlè yon ti telefòn. Yo fout ou deyò. Ou vòlè yon ti telefòn, yo fout ou deyò. Kounye a w ap vin pale sou rezo, o sesi se lòt bò. Bon Morvan, kiyès ou ye? E ou bò w t ap fè? Gras avèk moute sou rezo pou vin fè lajan e pou pe bon si Ayiti gen lapè kouman wap fè fè kòb Morvan? Ki wap fè fè kòb? Ou lan gwo gran peyi ou pa ka pran anyen. Ki wap fè fè kòb? Lapè pap bon pou ou Morvan. Epi m dous ankò, djòl mayas ou a, pa foure l nan jistis prezidan Jovenel. Ou menm Morvan, Theriel Thelus, Jean Mona, Mèt Morin, E Assad Volcy, ki te nan Petro Caribe sou Preval, machann zam. E gen lòt ankò wi. Don Kato, pa foure dan nou, tann y ap rive sou nou, ap gen jistis an Ayiti. Jijman prezidan Jovenel ap fèt an Ayiti wi. Pierre Esperance vòlè. Pierre Esperance n ap rive sou ou wi, poze w. Nan asasina prezidan Jovenel la, poze w. Ou mèt poze w. Nou pa ka pale sou moun. Pèp la dwa ka deside sa l vle. Si pèp la pa deside, ok. Pèp la ka deside. E si pèp la pa deside tou, nou p ap rete de bwa kwaze tou. Brezil gen favelas ladan. Dezyèm pwisans. M repete sa ankò. Dezyèm pwisans militè an Amerik la. Gen favelas lakay li, ok. Ok, dezyèm videyo m gen pou nou jodi a, ki m gen videyo pou m ba nou tande kote ke DG Stanley, yonn nan pi gwo tiktokè ayisyen nou genyen, t ap pale sou dosye lapè a. Ann tande Stanley. Ki mele bounda nou an mouche leta. Sa poko janm rive w fache avèk on moun, moun nan fè manje, poutèt on fwa li te di w visye manje a sou tab la sa pa vle di w anyen. Nou ka eklipse leta wi. M wè n ap fè teyat. Si nou te konnen sa k rele la wè vox populi, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Jou ayisyen konn bagay sa n ap sispann fè ti paj mache joure moun. Sispann fè live bòdègèt, sispann joure sou entènèt la n ap konprann on bagay. Wè vox populi vox Dei. La voix du peuple c'est la voix de Dieu. On jou n ap konprann sa. Jou nou konprann ke mouche leta pa itil on mèrd. Bon leta nou mete w sou kote nou pral eklipse w. Lajan k gen yon mèt pran l foure l kote w konnen oubyen fè sa w fè avè l la. Bon nou menm nan dyaspora plis lajenès nou deside travay. Bandi, sa w rele bandi an mwen m pa rele l bandi m rele l des victimes. Y ap rete konsa y ap fè humm humm yo pa ka konprann sa k ap pase epi mouche leta ap gade konsa. Paske nou pral sispann fè manifestasyon yo nan bouda w. Nou pral sispann fè manifestasyon oubyen nou pral sispann atann kèk bagay de ou. Ban m di w. Depi w gen twòp expectation, depi w atann twòp ou blese. Paske sa w atann nan depi w pa fè l, ou pral vin depase pa kapasite reyèl ou. Nan yon sans kote ke si w te gen yon kapasite pou metrize, ou p ap ka metrize w ankò. Ou pral pèdi yon sòt de lisidite. Pa espere twòp de Leta. Depi dat w ap espere de Leta la, w pa t jwenn de Leta. Gen yon moman, gen yon fòm de pouvwa ki ka genyen, ki ka vin pran nesans la. Kote ke se. Sepandan, yo pase nou nan betiz. Yo di nou demokrasi, demokrasi. Ki vini, tande m guys, m pral ba nou rasin li oubyen etimoloji l. Demos, ki vini de 2 mo grèk, tande wi. Demos, ki vle di pèp, e kratos, ki vle di otorite. Donk, pa definisyon, la demokrasi se yon rejim, tande wi, kote ke, tande trè byen, se pèp lan ki souveren, se pèp lan ki gen pouvwa. Ou panse w gen pouvwa? Pa bay tèt ou manti non men ou panse w gen pouvwa? Se la manipilasyon an kòmanse an. Ou di mwens, ou ka gen pouvwa, but ou gon nivo de somèy lakay ou, kòm m te ka di, ou gon, kòm yo ka di, menm jan yo di l, e Karl Marx di la religion c'est l'opium du peuple lan, ou ka tèlman an somèy, ou pa menm gen kapasite pou reveye, pou leve kanpe pou di, hey, m gen pouvwa, ban m aji ak pouvwa m. Guys, Pa gen ankenn gwoup bandi ni ankenn gwoup leta k ka tire sou tout milyon abitan ayisyen yo manti. Jou Ayiti, Ayisyen poko vle chanjman. Jou nou vle chanjman nou kanpe nou di ni nan dyaspora ni moun ki la a n ap met grenn nan mouda nou nou pa kyè de mouche leta nou pa kyè de lepolis lapolis. Ayiti ap chanje Ayiti chanje demen maten. Lemond t ap sezi wè sa k ap fèt lan. E diskou sa m ap fè a l ka anrejistre 10 zan plita l ka tounen kont mwen. Anote byen m ap viv nan yon peyi e pa èg mwen genyen. E pa gwo bagay mwen gen nan menm pou di m ka fè tout bagay. Sa vle di m konnen ki pwa diskou sa genyen. Sepandan, se yon Ayisyen ki pou fè l. Men m ap mouri demen, m pa mouri la, m ap mouri kanmenm. Men se yon Ayisyen ki pou fè l. Pandan ke la, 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 m ap di nou sa. Pral kite nou la nan dènye video sa kote ke m pral ba nou tande yon patnè ki tap pale men li misye pat kontan ditou paske vag lavi te di li ka al jwe nan geto a lè jan l vle misye di pa gen sa misye di yo pèdi twòp polisye Ann tande sitwayen an, nap kwaze pou yon lòt videyo. Tchao. Fè respè w vag lavi. Poze w. Afè bagay wap di w ka vin jwe nan geto a e pa vre vag lavi. Wè, afè bagay ou di w ka ou ka al matisan aktyèl, ou pral matisan wi. Ou pral vilaj, ou pral lòt kote yo men se lè fòs lòd yo gen kontwòl ok frè m. Paske wè nou pèdi anpil polisye frè m. Nou pèdi anpil polisye. 4 polisye la nou pèdi yo nan vilaj, 7 polisye nan latibonit, 4 polisye nan metivye, nèg yo tiye polisye m yo, yo manje nèg yo mal, rache ponyèt yo fè fanmi yo ap wè vyann yo nan bourèt, ann pale m de yo ka al jwe non, lontan on atis te ka leve on maten l al bay gang love pa gen sa ankò, polis mò 2 sòlda FADH anlè a e pako nèg yo te tiye nèg yo, rache nèg yo met nan bourèt m ap di nou sa. Kèlkeswa moun nan jodi a, lè a rive, polisye a pran kan l, bandi a pran kan l, sitwayen pezib la, li pran kan l tou. Ou menm kòm sitwayen se swa w kanpe nan kan gang yo oubyen w kanpe nan kan fòs lòd yo. Oke frè m, vag lavi fè respè w. Oke, nan bagay Ariana a, anpil nan nou panse n ka vin foure gang ladan l, gang p ap janm ladan l. Pase nèg sa yo, menm yo menm yo pa konn sa yo vle. Menm yo menm yo pa konn sa yo vle. Pandan w wè nèg sa yo moute nan live la la a, wa panse se yon bagay serye, tann pou wè, yon semèn pap pase la w tande yo repote boure ankò sou Seguin. Y ap tiye malere, y ap tiye malerèz. Chrisla moute nan jodi l di tout moun ka sikile, sesi sela, moun alèz, se nan bagay Ariana yo ye la. Demen maten bèl bonè, yo atake Seguin. Fè respè w tande papa. Vag lavi. Ou son atis, anpil polisye baw respè. Wè anpil polisye ap plenyen sou gwoup la poutèt poutèt e nan live sa w gentan moute la. Anpil polisye e menm gen polisye k konn nan do w. Ok, wè m di w sa, menm polisye k konn nan do w. Ou pa ka di ou pa konn mache a polisye nan do w. Yeah, ou gen polisye k konn nan do w, ki konn avè w, ki konn ba w love. M pa bezwen bay plis detay. Polisye fache. Pa fè erè sa tande vag lavi papa. Wè nèg sa yo wap preche a la frè m, yo pa gen eta dam. Yap vyole madanm ou. Kòm pitit ou a ou gentan pran l al avè l, tann pou wè frè m. Ti fanm ou, yap kidnape yo, yap egzije yo gwo sòm lajan. Pandan lanmò 100 jou nan live la avè w la la yo.